Yon gran bonjou, bonswa avèk tout kliyan nan Bèl Natirèl, kèlkeswa w te nouvo, kèlkeswa w te ansyen, kèlkeswa w te fèk ap antre. Kidonk, nou tout konnen, nan sezon sa a, a chak fwa fen ane pral rive, gen yon pi gwo espesyal sou tout pwodui nan Bèl Natirèl, espesyalman sou tretman ki gen pou wè avèk enfètilite. Ou menm ki genyen pwoblèm kis, fibwòm, twonp bouche, andometriyoz etc. Ki t ap tann yon opòtinite espesyal sa, ebyen sezon an li menm li la. E ou menm ki gen de difikilte avèk maladi sa yo ki fè w gen difikilte pou arive soti ansent, ebyen se pi gwo moman pou kapab kontakte Bèl Natirèl pou kapab patisipe nan gwo, gwo e gran kokennchenn espesyal fen ane sa. Nou deja la n ap disponib n ap tann ou. Kontakte Bèl Natirèl pou pa rate okazyon espesyal sa. Toujou bèl, toujou natirèl. Tchaw tchaw!